avèk divès òganizasyon anndan peyi a, avèk divès sitwayen, koube n byen ba maten an pou n salye laprès. Nou vle chita pale avèk laprès e pale avèk sosyete a an jeneral. Tout moun anndan peyi a kapab konstate peyi a twouve l nan yon sitiyasyon eksesivman grav. Pou n rezoud pil pwoblèm sa yo chak jou k ap vin sou nou, li mande apui tout sektè anndan peyi a, li mande apui sektè demokratik la an patikilye. Fas avèk tout deriv sa yo, nou menm, òganizasyon yo, sosyete sivil la, nou di n pa ka kontinye rete bwa kwaze. Pou rezon sa, jodi a, nou vini pou n di definitivman mobilizasyon an li redemare anndan peyi a, patikilyèman nan Pòtoprens. N ap redemare mobilizasyon an pou n kontinye egzije pou gen limyè ki fèt sou lanmò jij lan. Twòp dezòd anndan Leta a, jounen jodi a, li fò e difisil pou Ayisyen kèlkeswa kote yo frape lestomak ou pou di w fyè dèt ou se Ayisyen. Parapò avèk lòbèy moun ki ta swadizan di se otorite k ap dirije Leta a jounen jodi a. Kidonk, 14 out ki pral vini la a, operasyon an, mobilizasyon an, li pral redemare nan vil Okap. Kote pral gen yon kokennchenn manifestasyon ki pral fèt e nou pral di definitivman operasyon an pou n jwenn fen avèk ekip boudi sa yo, avèk ekip asasen sa yo, avèk pil ekip kowonpi sa yo, pil ekip malfektè sa yo, pou n jwenn fen ansanm avèk yo. Kidonk, nou pa ka kontinye aksepte linakseptab. Mèsi bokou. Tout sa ki gen rapò anndan ki gen rapò avèk konstitisyon an e tout kote anndan konstitisyon ki ba n dwa nou menm pou nou òganize nou, pou n defann dwa nou anndan konstitisyon an, n ap pran tout sa k bon pou nou pou n defann enterè nou, defann enterè peyi. Aprè sa, si pa gen anyen, si n pa jwenn repons, aprè sa èske. Mobilizasyon manch long. Nou pa konn kilè n pral jwenn repons a lè nou pap jwenn repons. Se mobilizasyon manch long jiskaske sa pèp la ap chache a nou jwenn li. Ki repons n ap chache Sa n ap chache menm? 1. Nou egzije fòk eleksyon fèt ane 2013 la. Si eleksyon pa fèt, Martelly tou mèt kòmanse mare pakèt li depi kounye a. 2. Nou bezwen asire e konnen si Martelly avèk Laurent Lamothe te patisipe nan reyinyon ki ta pral bay lanmò avè jij lan. Efektivman, si gen reyinyon ki te fèt, Martelly kanpe a pwòp bouch li, atravè medya, li fè yon pelerinaj pou l di l pa t janm patisipe nan okenn reyinyon e l pa t konn reyinyon te fèt, menm jij la pa menm konnen. Laurent Lamothe fè menm deklarasyon an. Si se vre, jiska prèv di kontrè, yo ta pwouve n yo pa t la vre, reyinyon an pa t fèt, dakò. Men depi yo te la, yo bay nasyon an manti. Yo bay popilasyon an manti, enben definitivman nou di mòd moun sa yo pa ka dirije nou, n ap pran responsabilite pèsekite paske l ap defann enterè popilasyon an, kote li te mete enterè endividyèl li akote kòm avoka pou l asime responsabilite entèlektyèl sitwayen l pou te defann enterè popilasyon an. Nou menm, avoka André Michel yo, nou deside kontinye batay, mennen batay jidisyè la atravè enstitisyon nasyonal yo, menm si lajistis la. Nelson, nan emisyon ke Harrison, Doktè Harrison t ap anime, te di, di mesye avoka pòv sa yo poze, nou pral mache sou yo, pouvwa pral mache sou yo. Dayè, se de sitwayen ki te rele nou, ki te di nou, ki te rapòte nou de tèl enfòmasyon. Nou p ap bliye ke gen yon sitwayen ki rele Lambert, Joseph Lambert, m pa konn si l pran nan pwa grate, paske l panse ke l t ap toujou jwenn jij pa an Ayiti ki pral rann li sèvis. Men nou di ke ce dossier est acheminé par devant les instances internationales pour blanchiment et trafic illicite de stupéfiants. San konte 2 sitwayen fransè ki te mouri yo. Ebyen m tande Lambert di l pral mache sou mwen. Ti Newton li pral mache sou nou. Voilà l'état de droit qu'on nous offre aujourd'hui. Des moun ki genyen des préventions extrêmement graves kont yo. Ann figire nou ke se ta kont mwen menm Oriant André Michel Shelson Sanon ta di nou te konn nan dwòg. Nou te konn nan vòlè machin, nou te konn nan touye moun. Lè konsa, nou te mouri deja. Se pa anprizone yo t ap anprizone nou sèlman. Men kòm li menm, il fait partie du pouvoir, ebyen, li pa genyen pou l krenn anyen, okontrè! E se grav wi, se les violateurs de la loi ki dirij e ki ap fè presyon sur les honnêtes gens. Nou di ke jodi a, nou inisye yon aksyon an rekizasyon kont jij Lama Belizaire e se yon aksyon an dessezisman de la juridiction d'instruction qui est sur ce dossier. Et vous connaissez mieux que moi les raisons. D'abord, nou sonje kominike ASMA ki se Association des magistrats mal nommés proches du pouvoir ki nan yon kominike de près ki date de 29 juillet dernier di ke des hommes, des bandits armés à la solde de Maître André Michel t al atake lakay majistra Lamar Belizaire. E n ap raple ke jou k te 26 la, lè militan OP majistra Lamar Belizaire te al egzekite manda damne kont Mèt André Michel, li pa t sèlman kontante l pou l al nan vwazinaj la pou l ap fè pou l ap fè eksè de zèl pou l di m ap vin arete l, m vin pran l kanmenm. Men dans une conversation ke l te genyen sur place avèk Ronelson e lòt moun nan pouvwa a ki te rele l pou felisite l pou gwo ak sa ke l poze a, men ki deklarasyon ke l te fè. Li di, Mwen plante pikèt mwen la a devan kabinè a, depi l soti m ap arete l. Si se te Lucmane Delille, yon komisè gouvènman, ou t ap tande anpil pale, men sa a, se yon jij lenstriksyon ki vin arete l. De ti vagabon ki soti pou bay pwoblèm a yon gouvènman, yon prezidan k ap fè tout bon bagay sa yo nan yon peyi, ebyen m ap arete yo grenn pa grenn. Sa, menm majistra a k ap tande ke jij Lama Belizaire, jij Ikenson Edumé fè ansanm avèk Ronan Hédouville dimanch, kote ke mesye yo y ap konplete dosye. E se menm deviz sa ki anndan reyinyon an. Yon prezidan k ap fè bon bagay konsa nan yon peyi, pou de moun ap anpeche l travay. Donk se pa t pawòl majistra. Ebyen, nou konnen kiyès ki jij Ikenson Edumé. Jij Ikenson Edumé ki trè pwochènman pral asire la relève de Lamar Belizaire nan dosye sa yo paske Lamar Belizaire tèlman fè djòb la mal, ebyen yo jennen avè l. Ebyen Ikenson Edumé se frè Josué Pierre-Louis. Nou sonje lè jij Fanfan Jeudilien te pran desizyon pou l te mete entèdiksyon de depa kont Josué Pierre-Louis, sa k te pase? Ikenson Toussaint pran Al Duniel Dimanche ki gen yon 4 mòlòskòt nan pòch li. M pa konn si l remèt Lamar li deja. Epi nou genyen jij Maximin Pierre san konte dwayen an. Donk, reyinyon sa a, li gen pou bi pou chèche dè dosye sou dè moun de lopozisyon tankou Madanm Manigat, e dè moun yo estime yo di k nan opozisyon avè yo, di k ka ranplase yo a nenpòt ki moman, e menm dè jij parèy yo k t al temwanye pa devan la komisyon palmantè yo vize nan reyinyon sa yo. N ap fini avèk cette prophétie de Daniel. Nan Daniel 5, yo rapòte n ke le rwa Belschatsar te fè yon vizyon pandan l ap fete. Ebyen, li te wè yon men ki ekri yon bagay nan mi an. Li pa t ka entèprete, li pa menm sonje sa l te ye menm. Paske sa fè n pran egzanp sa. Nou wè prezidan Martelly se wout falèz la l pran. Ebyen, tout majisyen entèveni yo pa kapab entèprete sonj sa a. On a fait appel à Daniel. Daniel di yo Mane Tekel Phares. Konte! Wi, mon roi, vos jours sont comptés! Ou pa wa ankò. Dezyèmman, Dezyèmman, peze. Letènèl peze w nan balans li, li wè w lejè. Efektivman, le peuple haïtien, listwa, Letènèl dèzame peze Martelly nan balans li, li wè l lejè paske l bay twòp manti. Paske li nan tout vye bagay. Anfen, divize. Nou di la, nou menm sitwayen. Dabò, m ta renmen jij Lama Belizaire fè yon konferans de près oubyen monte nan radyo pou l di ke se pa vwa pa l, nou t ap tou fè konparezon an. M ta swete sa. Paske mwen, m konn Lama Belizaire byen. M konnen l depi plizyè ane. M pa t ap janm fè referans a son sa a si m pa t wè efektivman se te vwa Lama. Donk, si l vle demanti son an, se pa vwa li, li ka fè yon konferans de près, l ap envite nou, n ap tou gen son nou nan men nou, n ava fè konparezon. Men dezyèm bagay ke m vle relate. Aprè reyinyon ki te fèt le 11 jiyè, ki te kondwi a la mort du juge Saint Joseph, tout patizan pouvwa yo, tout pwopagandis pouvwa yo te di, Ebyen fò pou moun bay prèv rankont lan fò gen yon son, fò gen foto. M pa konn si w te sonje sa. M te tande pwopagandis pouvwa a, Stanley Lucas et autres k ap di ke ebyen nou di prezidan an te la, l di l pa la, men fò nou gen prèv. Prèv pou n genyen, e pa temwanyaj yo te mande. Yo te mande son reyinyon an, yo te mande imaj lè prezidan an t ap antre oubyen lè l te anndan reyinyon an. Donk kòmsi m ta di w jodi a, yo pa bezwen son ankò. M pa konprann. Anfen, mwen menm mwen mete tout moun an defi pou mwen gen yon tèks de lwa ki entèdi ke moun vini avèk kasèt videyo anndan yon pwosè. M ta renmen yo ban m yon tèks de lwa pou sa e m ap raple ke lwa n genyen de 2001 sou blanchiman dajan oubyen sou trafik dwòg otorize les autorités de poursuite pou yo mete de moun yo estime k nan dwòg, avèk bien entendu la permission du doyen, sou ekout. Donk, dans notre législation, l'idée même de ces preuves matérielles scientifiques est déjà là dans notre droit. Donk, moun ki di ke yo pa ka sèvi de prèv la, m pa konn si se jij yo ye, si se lalwa yo ye, m ta renmen wè tèks de lwa sa.